Floral Nadège sou liy nan ap swiv, yo kapab entèveni nenpòt lè lide yo di yo kapab rele pou yo pote kote yo dakò, kote yo pa dakò, pou yo pote pwen pa yo. Ann ale, Katiana di ke li pa dakò avèk Prentan. Premyè kesyon anndan sijè an, kilè yon fi endepandant? Kisa yon fi endepandant ye? M pa konn si se Katiana oubyen Dave k ap kòmanse, oubyen si se Nadège ou Gwo Moral. Kisa être indépendante ye? Kilè, ki karakteristik ki pwouve yon fi endepandant? Kino. So, le mot déjà s'explique. Être indépendant, c'est de ne pas dépendre de quelqu'un ou de quelque chose, quoi que ce soit. So, je pense que de nos jours, que toutes les femmes aimeraient avoir leur propre voiture, leur propre maison, leurs propres affaires, etc. Bon, c'est que, so, c'est normal. E sijè, so, premyè fraz la, m panse ke pa jis fanm nan, pa jis fanm sèlman te kapab pale, kòm nou te kapab di lèzòm an jeneral. Paske, ki moun ke ki pa ta renmen endepandan? On peut pas dire prétend so indépendant, se jis soit on est dépendant, soit on n'est pas dépendant. E, non, Dave, m pa vle ke, m pa vle w kouri avèk kesyon m nan. Pa fè m sa. Pa fè m sa. W ap reponn mwen egzakteman. Bon, mwen menm m ap di endepandant paske tout sa èt opoze a, lè m di èt opoze, m ap pale de gason, tout sa yon gason ka fè, fi ka fè l. Malgre ke nou sipoze, nou menm fanm, nou sipoze respekte otorite gason. Paske èt endepandant, se pa ke fò di ke. Eskize mwa, eskize mwa, se mwen k ap mennen show an. Eskize m si m koupe nou detanzantan. Paske m vle rete egzakteman kote ke m ye an. M pa vle nou fè dezòd anndan sijè an. M pa vle ke Katiana ap defann fi, Nadège ap defann fi, epi Dave ap defann lòt. E pa la m vle. M vle egzakteman, non, m vle egzakteman nou rete kote m ye an. Kesyon m nan kisa l ye? Se kilè yon fi endepandant e ki karakteristik ki pwouve yon fi endepandant, ki moutre yon fi endepandant? Yon fanm ki endepandant se yon fanm ki otonòm. Se yon fanm ki kapab fè tout bagay pou kont li. Ben, li pa limite. Se parèy pou lèzòm. Donk, de nos jours, avan 1970, nou wè ke medam yo pa t gen dwa avèk edikasyon, yo te kòmsi konsidere yo kòm des femmes de foyer. Men de nos jours, avèk teknoloji an, tout bagay evolye. Donk, tout sa yon gason ka fè, fi ka fè l, men avèk kondisyon, m byen di, fi an toujou sipoze respekte otorite gason. Paske se byen ekri menm dan la Bib, se di, les femmes doivent être soumises avec leur mari. E wè, e n ap pran Nadège. Paske m konn Nadège la menm, li pral depoze la wi. Wi Nadège, la même question pour toi. Allô? Oui, Nadège, la même question pour toi. Oui. Ok, moi-même, selon moi-même, je pense que personne, avant tout, je vais te dire, la question c'est quand une femme est indépendante, moi je pense que, avant tout, je vais dire quand est-ce une personne est indépendante. Une personne est indépendante, c'est quand la personne ne dépend pas d'une autre personne, de quelqu'un d'autre. Par exemple, tu as dit, quand est-ce une femme est indépendante? Yon machann manje kwit, li endepandant. Paske chak jou li soti, li pote, li kòmsi li gen yon bagay l ap bay k ap rantre, l ap rantre yon bagay, li pa depann de mari l oubyen li pa depann de yon moun ki pou ba l yon moso pen. Yon fanm ki leve chak maten, ki pran yon valiz, ki mete nan do l, l al bay 8 èdtan menm jan avèk yon gason, elle est indépendante. Elle est indépendante paske à la fin du mois, li pa pral tann ke se yon gason ki pou lonje yon bagay ba li, li pral rekipere sa l te travay fè. Donk, yon moun ki endepandant, se yon moun nan nenpòt ki nivo li ye a, li bay tèt li manje. Li subvenir avèk bezwen l. Se la moun nan endepandant. Ok. E wi, Dave? Ouais, on peut dire aussi que par rapport et de nos jours que les femmes ont les mêmes valeurs sociales so, que l'homme. So, sa vle di ke fanm yo gen menm, gen pwòp revni pa yo. Pardon. Ouais. So, de nos jours ke fanm yo gen menm valè sosyal ki egal avèk gason. Paske sa ke gason an kapab fè, ke fi an li menm li kapab fè l de nos jours. E se yonn nan rezon ke fi an li menm ke li gen pwòp revni pa l. So, li pa depann de yon gason ki pral bay, ki pral bay kòm jis yon rantre, yon salè. Ke pa rapò legalite, kòm la valè sosyal ke fi an genyen menm jan avèk gason an, m panse ke la ou kapab di ke. Men, m eseye konprann ke n ap, nou di anpil bagay, tout sa nou di yo se verite, se sa li ye, se konsa mond lan konsevwa l, se konsa mwen menm pèsonèlman m konsevwa l. Men n ap eseye bwose, n ap eseye bwose kesyon an sou yon sèl ang. Pa bwose, non, non, pa bwose. So, m pa rive anba. Sa, se jis ke, juste pour te dire que ça, il y a pas de rapport avec la technologie, là. Ok. Non, egzakteman, ou nan kote m poze w kesyon an. Ok. Men m panse ke Gwo Moral pa rele, petèt li p ap tande, ke mwen menm m plase mo pa m. M panse ke tout sa nou di, karakteristik oubyen definisyon yon fanm endepandant lan, se sa. Yon fanm endepandant se yon fanm ki kwè nan tèt li. Se yon fanm, nou kapab di sinonim yon fanm fò, fòt. Yon fanm kòmsi ki pwisant, ki panse ke si l gon rèv fò l reyalize, ki pa bezwen vrèman yon moun pou fè l erez, li pa bezwen yon moun pou ede l reyalize yon rèv. Se yon moun si machin li pran pàn li pa bezwen rele mari l pou l mennen l nan garaj. Se yon fanm ki panse ke li dwe gon ti libète pou li akonpli dè tach tou sèl. M panse ke tout sa nou te tante di yo, tout sa nou di yo, se sa l ye. Men la ankò, yon fi endepandant ankò pi laj ke tout sa nou sot di yo. Yon fi endepandant, se yon fi ki trè santimantal, se yon fi ki kwè nan sa yo rele lanmou an. Se yon fi lè l leve le maten k ap atann yon teksto nan men mari l, men si mari an pa tèks li a lè li te konn abitye tèks li an, li p ap deranje l tou paske moralman li se yon fanm fòt. Ok, se pa yon fi ke mari l te konn ekri l chak 5 è di maten, 5 è di maten sa l pa ekri l, li di, oh mari m te dòmi ak yon lòt fi. Non, ditou pa, t'es pas encore une femme indépendante si tu penses comme ça. Sa vle di, li ankò pi laj ke tout sa ke n ap eseye di yo, men tout sa n ap di yo, se kòrèk. Bon, être indépendante, son li vrèman laj. Vrèman laj. Vrèman elastik. Men, Li vas, li trè vas. Vwala. Men la ankò tou, lè ke moun ki ekri sijè an di, fi yo pre, gen fi ki pre, lè l di fi yo, li pa kòmsi egzakteman di les femmes en général, mais il y a des femmes qui se prétendent d'être indépendantes, mais qui est loin d'être indépendante. Une femme qui a besoin de se mettre un truc dans ses cheveux là et qui appelle son petit copain là pour acheter pour lui là, mais c'est pas une femme indépendante. Sa pa vle di ke kopen an pa sipoze mennen l nan studio, se pa sa l vle jan m vle di. Men se yon fi ki konnen pou l fè tèt li, pou l bèl, se li ki sipoze fè tèt li bèl. Pandansetan, lè kopen achte yon vwati pou li, l ap kontan e l ap ba l valè tou. Se pa bezwen n pa bezwen anyen nan men moun. E yon fanm endepandant se yon moun ki kwè nan gwoup, ki kwè nan petèt 3, 4 lòt moun ansanm pou yo akonpli yon rèv. Se pa yon moun ki, e pa yon fi ki egoyis. Se sa k fè ke lè w ale pi lwen ou li nan liv ki pi pwenti, y ap di w yon fanm ki endepandant se yon fanm ki fòt.